Mwen di ayibobo, m di awochanago, e pou tout moun ki pral tande nou nan mond lan, e moun ki pral tande nou espesyalman fanmi Da, fanmi Da, 7 fwa 77 fwa, pou ke m ta renmen yo tande sa m pral di an. E li menm Toya, m konnen kanmenm li deja se yon gwo tonton reskonsab ke l te ye avèk timoun yo. E mwen di ke pou mwen menm antanke wa vodou ayisyen k ap dirije vodou a nan peyi a, e m ap pale sa, sa m ap di la, m ap di l pou tout vodou a. Sa m ap di la, m ap di l pou tout òganizasyon vodou nan peyi a, pou tout asosyasyon, federasyon, konfederasyon, e lakou yo, e sosyete yo, e tout vodouyizan an jeneral. Paske tout kabrit gen yon mouton, gen yon grenn kanmenm ki mennen tout lòt dèyè yo oubyen ki akonpanye a tout yon ansanm de lòt ki fè youn. Ebyen, nan non Bondye lavi a, nan non Kreyatè la, nan non lwa yo, nan non Ginen yo, mwen di fanmi Da, manman Da, papa Da, matant Da, tonton Da, kouzin Da, nyès Da, ti sè oubyen ti frè sa l ye a, mwen di nou kòdoleyans. Se wa vodou Augustin Saint Cloud ki pale sa avèk nou, ki di nou kòdoleyans. Epi, m ap di nou tou mete tèt nou sou zèpòl nou, pou moun pa itilize nou pou fè konprann ke jan bagay la pase a, pou yo mete yon lòt konotasyon nan tèt nou, pou nou atansyon. Paske se sanble n ap sanble, se rasanble n ap rasanble, se ini n ap ini, nou p ap dezini. M ap di Toya kòdoleyans, paske m konnen w t ap fè yon gwo travay. E pa bliye ou te vin isi a yon lè nan wayòm nan, kote ke te gen yon ti aktivite ke w te òganize avèk timoun yo, ou te vini Pòtoprens, kote ke te fè yon ti aktivite bò lanmè a avèk timoun yo. E m ap di w kòdoleyans, pa dekouraje. Okontrè, kounye a la, ou oblije kontinye fè travay la. E m ap di tout moun k ap pale ki di ke se petèt gen sispisyon nan maladi Toya. Ebyen, nenpòt ki moun ka malad. Nenpòt ki moun ka mouri. Kèlkeswa tandans relijyez ou, kèlkeswa tandans politik ou, kèlkeswa tandans sa kote ye nan lavi w, ou kapab mouri. Ou kapab ale alada. Kòm nou menm nan vodou a, nou pa mouri, se alada n ale. E m ap di nou ankò, sa k pral pli enpòtan nan sa m pral di la yo. Da li menm, lanati te ranvwaye l kòm yon misyonè. Lespri yo, Ginen yo, Bondye lavi a, Kreyatè la, te voye l sou latè kòm yon misyonè pou l te vin ranpli yon misyon, pou l te vin fè lòt timoun piti konprann talan ke yo genyen pou lakilti, pou vodou, pou pye bwa yo, pou plant, pou dlo, avèk tè, avèk syèl la, avèk dife, avèk van an. Toya, li mouri avan 9 an, li travèse Alada avan 9 an. Pa bliye gen lòt timoun ki konn travèse sou 3 jou pandan yo fin fèt. Gen konn travèse depi nan vant. Gen ki konn travèse sou 1 an, sou 6 mwa, sou 3 mwa, sou 4 mwa, sou 2 zan, sou 3 zan, sou 4 an. Gen ki travèse tou sou 30, 40, 50 an, 20 an, 15 an, 17 an. Gen ki 510. Mwen menm, m ap di nou ke fyèv sa a, mwen pa t wè ke yo di ki mennen Da ale sou non fyèv. Premyèman, m ap di fanmi Da, fòk ke yo kontinye, petèt, m pa konnen, si yo genyen yon kafe oubyen yon manje, yo dwe bitasyon yo, fòk yo fè sa. Si yo genyen yon dlo ke yo gen pou yo jete nan bitasyon yo, fòk yo fè sa. Paske nou konnen Ginen an enpòtan, lwa yo enpòtan. Epi tou gen de moun, lè l fè demann nan yon lwa, li gen dwa fè demann nan, men li gen yon jan pou fè l, li gen yon bagay pou di, li gen yon jan pou amelyore e lè w ap fè demann nan, swa lè w ap fè evokasyon, swa lè w ap fè entèpelasyon, swa lè w ap fè ranvwa, li gen yon jan. Se sa k fè, Ginen an li menm, li la pou l sove, li la pou l pwoteje, li la pou l viv ansanm, li la pou l bay lavi, li pa la pou l detwi lavi. Ginen pa la pou detwi lavi. Men m ap di nou ankò, voye zye sou bitasyon yo, sou Ginen yo, fanmi la. Dezyèm bagay, m ap di Toya, kenbe la ankò yon dènye fwa, pa lage, paske okontrè fò w kontinye ede timoun yo. Fòk yo pa remèt timoun yo si paran timoun yo pa vin chèche yo. E m ap di tou, gon lòt ti pitit nan ti pitit yo, gon lòt ti pitit fi, yon ti fi ki won, ki nan ekip la. Fò nou voye zye sou li, fò nou akonpanye l. Paske gen plizyè ti da ki la toujou. Gen plizyè ti da ki la toujou nan ekip Toya a. E gen plizyè ti da nan tout peyi Dayiti. Gen ti da nan pwotestan, gen ti da nan katolik, gen ti da nan vodou, gen ti da tout kote. Gen de ti pastè w ap wè ki trè eveye, menm jan ak ti da, avèk da. Men, m ap di nou, misyon l pran fen. E misyon l pran fen pa oblije sakrifye pèsonalite yon lòt moun ki t ap ede l. Misyon l pa gen dwa sakrifye fanmi l oubyen vwazen oubyen lòt moun oubyen vodou. Paske tout sa ki gen mal ladan l ke moun pa renmen, yo di se vodou. Men poutan mezanmi, vodou pi bon pase tout bagay wi. Apa de kreyatè lan, se vodou wi. Apa de sa nou rele Bondye lavi a, se vodou wi. E vodou an li menm, li la ankò. San vodou pa t ap gen Ayiti. San vodou pa t ap gen nou menm. E m ap di ankò, Da, w ale alada. Pou mwen ou pa mouri. Pou mwen ou toujou la. Pou mwen w ap akonpanye tout lòt timoun yo pou yo kontinye plante pyebwa. W ap akonpanye Toya pou kontinye fè travay la. W ap akonpanye fanmi w tou pou yo kontinye viv nan lapè, nan linyon, nan viv ansanm, nan tèt ansanm. E mwen menm, yon jou, kou jodi a, m ta renmen fè yon ti rankontre avèk fanmi Da. M ta renmen fè yon ti rankontre avèk Toya. Se vrè m rekonèt Toya. Se vrè timoun yo, m te wè yo yon sèl fwa. Men, sa fè m mal. Timoun mwen yo, sa fè yo mal tou. Tout moun nèt, sa fè yo mal. Pa gen yon moun sa pa fè mal. Men, pa bliye lanmò egziste, byen egziste, mal egziste. Men, kèlkeswa moun nan mond lan, menm si l ta gen yon chandèl madichon dèyè l, m pa kwè l ta ka panse se Toya ki te kapab fè rann ti pitit sa a mouri. Jamè! Menm m pa kwè sa. E l pa sa, l p ap janm sa. M p ap defann li paske m se wa vodou, paske m se oungan, paske m se anperè, paske m se reskonsab vodou, non. Non. Mwen di l selon lè fè. Mwen fè l, mwen di l selon konsiltasyon m. M pa vin pale konsa. M te kite tout moun ap pale. Men selon chandèl mwen, selon limyè pa m, mwen di paran Da, eseye e pale avèk Ginen nou. Jete dlo, pale avè yo, fè ti kafe, ba yo ti manje. Pou ke nou menm, Ginen an ka kontinye pwoteje nou pito olye de mal. Paske Ginen an li menm, li gen 99 pousan byen ladan l. On ti grenn mal la se sou fè e wè. On ti grenn pwen, on pwen mal la, se sou fè flay. On ti grenn pwen mal la, se si ou petèt ou fè yon bagay pa inyorans oubyen kèlkonk. Men, si w pwomèt ou pa bay, petèt ti grenn pwen an. Paske pa bliye mal avèk byen egziste. Mal avèk byen egziste. Paske Bondye lavi a kreyatè la, li kreye byen avèk mal. E m ap di nou, moun ak Aken, popilasyon Aken an, fanmi Da, tanpri, rann mwen sèvis. Repanse, revize, chanje fizi n zèpòl. Wè ke nòmalman, Da te vin pou misyon byen detèmine, Bondye lavi a, Ginen yo, zansèt yo, te voye l vin make yon travay, epi pou nou menm pou n kontinye fè kontinite travay la. E l ale, m panse li travèse, men nanm ni, lespri li, ap toujou rete avèk fanmi Da, pou kontinye ede fanmi Da viv, pou kontinye ede, e m ta ka di, e Toya, pou kontinye ede timoun ki rete nan plas li yo. E m ap di nou ankò, pa twò lontan, n ap jwenn plizyè ti Da ankò. Oke? Paske ti Da, li toujou la. Ti Da, bonnanj li, nanm ni, anvi l, angouman l, lanmou l, ke l genyen pou Toya, pou fanmi pa l, pou pyebwa, pou dlo a, pou Ginen, pou Lafrik, pou kilti, pou vodou, enben Da toujou la, l ap viv. Pou mwen menm, m pa mete nan tèt nou Da pèdi. Da pa pèdi. Da pa pèdi. E li te ekri nan lanati la menm pou sa te pase jan nou wè l pase a. Pa bay moun pote chay. Senpleman petèt sa ka rive nan eritaj, nan fanmi petèt te ka gen yon erè, swa nan yon limen balèn, swa nan yon demann, swa nan petèt, ou konprann? Men, e m pa kwè youn t ap gen volonte pou di al tiye Datou. Èske w konprann? M ap di nou yon bagay ki di kreyòl pale, kreyòl konprann. M ap di ke Da li menm se yon timoun ki pa t nan kont a pèsonn, se yon ti adolesan, se yon ti nayiv, yon ti pwofàn. E menmsi lanati te akonpanye l pou l te vin make pwen sa a pou lemondantye te ka konnen te gen yon ti Da, te gen yon ti vodouyizant, te gen yon timoun 8 an edmi ki t ap fè mèvèy ann Ayiti. Pa bliye Ayiti, olye pou l efase nan mond lan, olye pou l disparèt nan mond lan, se yon timoun 3 zan ki gen dwa vin fè moun retire pye bòt sou Ayiti. Gen dwa se yon timoun 1 an ki gen dwa fin fè yon dènye mirak ki fè konprann vodou sa se pa yon bagay pou moun ranse avè l ann Ayiti. Sa vle di ke travay Da se te yon gwo travay. Talan Da, mwen menm antanke wa vodou m pa t genyen l. Gen kèlke manbo, oungan tou, m kwè k pa t genyen l. Men li te gen don pa l la espesyal. Men don an toujou la. Don an toujou la. N ap jwenn li nan lòt ti Da. Gen plizyè lòt ti Da. Gen plizyè lòt Da. M ap di ke ann avan, ann avan, e m ap di gras a mizèrikòd, m ap di lapè pou fanmi Da, lapè pou Toya. Okontrè, fanmi Da avèk Toya, fòk nou mete men ansanm pou n kontinye viv. Fò n mete tèt ansanm pou n kontinye viv. E fò gen konfyans antre youn de lòt. Kanmenm fò n fè lapè, kanmenm fò n fè linyon fè lafòs. E nan non tout lòt oungan manbo entènasyonal, e gen kèk kretyen tou, gen kèk kretyen ki byen entansyone, gen moun ki mal entansyone ladan yo. Men gen de moun ki byen entansyone, ki te pale trè byen de, e m ta ka di nan yon sans ki pa t pale mal. Men m ap di kretyen yo, oubyen katolik oubyen pwotestan, laplipa ladan yo, eskize m ekspresyon, m ap di nou tanpri rann mwen sèvis. Sispann pale mal de pitit sa ki travèse a la Da. Se an misyon l te ye. Oke? Nou konn wè gen pastè ki mouri mal. Gen lòt timoun kretyen ki konn mouri mal. Èske yo konn di se vèsè nan Bib ki tiye l? Èske yo konn di se Jezi, se Jezi ki manje l? Èske yo konn di se Bondye? Poukisa lè se yon bagay nan vodou, nou toujou akimile l a bagay ki negatif, bagay ki mal? Ò nou konnen mal la e egziste, Bondye lavi a kreye byen ak mal. Èske w konprann? E lè byen ak mal la vini, se pa yon moun ki fè l. Li kreye e l te gentan ekri pou l fèt jan l fèt la. Li te gentan sakre pou l fèt jan l fèt la. Pèsonn te gen dwa pa ka bloke l. Te gen dwa gen yon neglijans. Oke? Te gen dwa gen yon neglijans. Epi tou, m ap voye mesaj sa. Trè enpòtan. Pou yon gamanbo k ap kenbe maladi lakay nou. Gen de maladi ki pa maladi nou. Gen de trètman ki pa trètman nou. Fò nou ka gen kapasite, dimansyon, entèlijans e moral pou nou konnen gen de maladi, pou ke gon bagay yo rele sante mantal, pou ke nou kontakte doktè pandan w ap travay sou malad la, ou ka envite yon doktè, ou ka envite yon enfimyè, ba w yon ti konsiltasyon. Ou konprann? Voye moun al fè yon tchekòp medikal. Pa kenbe malad yo lakay nou pou ke n ap trete, epi lè fini, gen dwa gen kèk erè, gen dwa remèd w ap bay la gen dwa pa ale avèk maladi an, gen dwa se pa pwoblèm sa l genyen. Poutan, si l te fè lòt chemen an, l te ka gentan jwenn yon solisyon. Ou pa janm konnen. Sa se yon konsèy. M pa di se sa k rive. Men m ap di ke fòk ke nou pridan tou nou menm, pou ke nou pa al pote chay nan nou menm yon jou, paske li p ap bon pou nou. Alò, mwen di ke mwen la pou m konseye oungan manbo yo. E pa mwen k pi bon nan oungan manbo, e pa mwen k pi fò antanke wa vodou, e pa mwen k pi konnen, okontrè gen lòt ki pi konnen pase m, e m ap di m kapab bay konsèy la selon mwen menm, selon nivo m, selon kapasite m, m pa di pou nou pran l, men m konnen ke, m ap di tout, m ta ka di KNVA, m pale nan non l tou, pou atis nasyonal la, Carl Henry Demon, Evony Georges Auguste, m ta ka di tout lòt Lakou Similòm, Dayati Makandal, Bilolo Kongo, e tout lòt moun ki nan entènasyonal yo, mwen pale, m pa di m pale pou nou paske n pa pale, dayè anpil nan yo pale deja, e sa k fè m pale de Ati a, m pale de KNV a, m pale de Evony Georges Auguste, ke m konnen ki an difikilte, ki genyen trè byento, m panse Bondye lavi a Ginen yo gen pou yo ba l swen. Pou ke li kapab vrèman vin sou sèn nan pou n kontinye fè vodou a mache ansanm nan respè youn pou lòt, nan lapè, nan tèt ansanm, nan fratènite, nan viv ansanm. Paske, rezon, se paske m konnen si Evony Georges Brice te la, se si e sèten li t ap di de mo tou. Alò, e nan sans sa mwen di, mwen pale pou mwen avè l. M pale pou mwen a lòt ki pa pale. Menm jan gen lòt ki pale deja, yo pale pou mwen tou. Oke? Alò, se nan kontèks sa ki fè m di l konsa, pou yo pa al mete oubyen e pase genyen ladan l. E m ap di tou, mwen menm, nan non vodou a, nan non bitasyon yo, nan non lakou yo, nan non Bondye lavi a, m ap di Da, bon vwayaj e ale avèk lapè, avèk lanmou ke ou te gen pou Ayiti, men lespri bon nanj ou ap toujou rete pou akonpanye peyi a, pou akonpanye vodou a, pou akonpanye kilti a, pou akonpanye fanmi w, pou akonpanye Toya, pou akonpanye lòt timoun ki rete yo, pou ke nou kapab kontinye fè travay la, kontinye plante pye bwa, kontinye valorize vodou, valorize kilti nou, valorize nati la. E se pou sa, mwen konnen ou te renmen lanmè, ou te renmen dlo, ou te renmen pye bwa, e se pou sa mwen kite twòn mwen, mwen fè mesaj sa pase pou nou, e nan do, devan lanmè a, e dè do pye bwa yo, avèk nati la, pou ke nou kapab, pou kapab vrèman, pou kapab kontan ke mesaj sa a ke mwen fè pase a. E m ap di tout moun k ap pale mal yo, sispann pale. Epi tou gen de moun tou ki pral eseye ranmase lajan nan non Da pou di ke yo pral fè antèman Da, e ke minis kilti, ke leta, ke nenpòt ki moun nan entènasyonal jwenn avèk Toya, avèk fanmi Da, si nou gen yon bagay n ap bay, de men a la men. Si nou gen yon transfè n ap fè, fè l avèk Toya e avèk fanmi Da. Fè l avèk Toya e avèk fanmi Da e dirèk. Paske nou konnen tout moun pa gen menm pèsonalite, tout moun pa gen menm krediblite, tout moun pa gen menm sansasyon, menm lanmou. Gen moun se pandan moman pwoblèm, yo pwofite fè dè choz. Men nou menm antanke wa vodou, nou ale dwat o bi. Ann ale kote dirèkteman Toya ki gen lanmò Da sou do l, fanmi Da ki gen lanmò Da sou do l, ann ale kote yo e ke si nou gen yon bagay n ap fè, nou kapab fè l avè yo. Alò m ap di nou ayibobo, awochanago, kwasenbo e m ap di Da bon vwayaj. Toya, mete fanm nan fanm ou plis, aranje w plis, blende w plis, men mwen avè w, mwen dèyè w, e m ap di tout moun fanmi Da, fè yon sèl avèk Toya. Ann retounen lapè, paske lòt timoun yo bezwen viv, e fòk gen plis timoun toujou, pa remèt timoun yo si paran yo pa vin pran yo nan men w. Kontinye travay la. Ayibobo.